te mande m 2 minit talè a, pa vre? M kwè 2 minit la gentan pase wi. Sa w ap di m nan di m li vit paske m gen yon moun k ap tann mwen. Ok, jis m ta anvi pale plis avè w, ka ban m nimewo w? Li pa posib. Silvouplè. M pa renmen lè m rankontre, ban m pale w byen. Ou wè kiyès k ap pale avèk ou la? M pa renmen lè m rankontre avèk yon gason sou wout mwen premye fwa. Premyeman pou l ap mande m nimewo telefòn. Nimewo telefòn nan pa anyen non. Mwen menm, m pa renmen bay moun nimewo telefòn mwen konsa. M fenk rekonèt ou. Kòman m pral fè ba w nimewo telefòn mwen? Enposib. Bon, m kapab di w, pa gen moun ki te fèt tou rekonèt. Se akoz de sa nou pral vin fè yon zanmi. Men kòman m ka ba w nimewo a, brother? Si w rankontre m yon dezyèm fwa, nou pale, yon twazyèm fwa nou pale, konsa konsa n ap vin fè zanmi, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Men pou la premye fwa, enposib. M di w sa, non, mwen p ap ka ba w nimewo telefòn mwen. Bon, m di w, sa vrèman fè m plezi dèske w pale ansanm avè m konsa. Pa gen pwoblèm. Men m pa konnen kilè n ap rekwaze ankò, ki bò ki nou ka kwaze. Konnen a la m rete, m toujou pase la. Waw! Ya. Ah, m toujou wè yon moun konsa, mwen menm panse se yon ti dominikèn. E pa dominiken, sa se ayisyèn, brother. Waw. Ok. M renmen sa anpil. Ok. Men kòm m pa konnen, si ke, bon m di w, m pa konnen se jan m pral fè dòmi aswè a, dèske m kwaze yon bèl moun tankou w, pou m pa ta gen nimewo m sou telefòn ou. W ap dòmi, menm jan w te konn dòmi chak swa, w ap toujou dòmi konsa, ok? Kòm nou fin pale, m prale wi, pa kite m lè ap pase sou mwen. Men m pa konn ki jou nou ka kwaze ankò. Tande, mwen di w sa deja. Mwen rete anwo a, m toujou pase la souvan, n ap wè. Men m pa konnen si sa pwoblèm si m ta ba w yon vizit. Vizit ki kote? Bon, tankou si m ap pase bò lari lakay ou, si ou. Pou w antre lakay mwen? Non, m p ap pase. Tankou m ap pase epi m p ap antre, jis m konnen ou kapab vin de wè m ap pase epi w ap jis swiv mwen. Wa, depi m wè w ap pase pou m swiv ou. Si. Di w yon pawòl, pye k bezwen se li k mache tande. Ou bezwen w ap vin sou do pye m, epi se pa mwen k ap mache dèyè w. Waw! Ki bò m pral kwaze a manzè ankò? M konn sa m ap fè. Bon, m konnen chak aprè midi nan lè m te vin jwenn li an, m ap pase tou pre lakay li. M konnen Bondye ap ban mwen nan de pla menm. Ok, m konn sa m ap fè. Salut madame. Salut monsieur. Kòman w ye, sa k ap fèt? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Ou konnen depi menm lè ke m rankontre w lan, sa domine m. M di Bondye mèsi paske m rankontre w yon dezyèm fwa. Domine w gen ki fè w domine? Wi, ou konnen e depi menm jou ke m te rankontre avè w lan, ou rete grave nan lespri m. E depi lòt jou ou rele m nan telefòn, ou di pou nou rankontre, m pa janm wè w. E cheri se pa fòt mwen. Ou konnen m gen yon pakèt bagay pou m regle, se sa k fè ke nou pa wè. Men sa m di nou. Kòm e jodi a nou rankontre, m ap pale avè w e pou konprann mwen, epi yon lòt fwa ankò pou n ka fè tout bagay nan lòd. Toujou konsa. Lè w wè n ap mache konsa, nou blofè konsa, nou pa janm pa gen bagay n ap regle. Non, se pa fòt mwen, se yon pakèt papye m te gen pou m klase, m t ap klase, paske gen yon ta de moun m gen pou m fè vwayaje, e touswit, se sa ki fè ke nou pa wè cheri. Enben bagay sa yo wap di m la kounye a, m pa disponib jodi a pou m tande w non. Yon lòt jou, n ap rankontre. Enben, ki jou ou panse l ka ye cheri? Paske m vle pale avè w, gen bagay avan m sòti m dwe fè yo pou ou. M dwe pale avè w. Ou gen nimewo telefòn mwen wa rele m, m a di w kilè m disponib pou nou pale. Enben oke cheri, m pa rete non kòm ou di m ou okipe. Yon lòt fwa. Dakò. Dja. A koze papa. M nan blofè a depi lòt jou wi. Li rele m, li fè m ret ap tann li, li pa janm vini kounye a li gen papye. M pa konn amatè li ye oubyen li gen liy avyon, tèt chaje. Wè kòman m alèz? M pral tire pye w m fanm w m ye. M alèz. Pa manyen m. Ou dwe te mande m kisa k gonfle bò grenn mwen la. Sa k gonfle bò grenn nan la? M te bliye. On medikaman. Ban mwen, ban mwen. On medikaman wi. Ban mwen sila bon pou mwen tou monchè. On boul grenn mwen k fè l wi. Retire l pou mwen. Lè m ba w kache. Monchè, sa sa ye? Sa sa ye? Pa pipi dyòl ou. Sa ye? Sa lelefòn. Lelefòn? Lelefòn. Wè. Ak ki kòb w achte l? Lajan nou te pran. Sa fè fè la? Sa gen la mesye? Mesye! Ey, kanpe la mesye, kanpe la mesye, kanpe la mesye. M pa ka kouri non, m pa ka kouri, m pa sou kouri. Se kòm li pa ka, se lè m wè l ap vin nan lwès, m al kouri nan sid. Non, nou pa sou kouri mesye. E sa misye vin fè la ankò? Ey, talè, talè mesye. Se pa nou menm lotrejou ki t ap pase, m te ap pale avè nou de rapadou, m te di nou t ap mennen m kay rapadou a mesye. Nou pran kòb mwen. Non, se kòb la mesye, nou pran kòb mwen. Aprè nou ban m pawòl, pou m kenbe nan men. E jodi a, are se sa n achte avè kòb telefòn nan. Pa kite anyen, pa fè sou nou. E mesye. Eh, lè w fè konsa, pa konn kouri lwen non. E nan sid wi. E mesye, e, e, e. Michel! Ban m kòb mwen. Sa sa ye? Bagay sa konn fè moun yo tire. Ban m kòb mwen, men. Fè moun sa, fè moun sa. Ban m kòb mwen, mesye. Retire yo wè nou monchè. Retire yo wè nou. M ta di konsa pa pran kòb la misye. M ta di w pa pran. M ta di w pa pran kòb la. Vòlè twòp mesye. Konsa. Ban yo, ban yo, ban yo, ban yo. Vini. Vini. Ban mwen. Ban mwen, ban mwen. Ban mwen. Di yon bagay, lò m piye a, sa sid m ta kouri, blende ta blende ta toup, toup. Mwen ta la, bèl la monchè. Mwen ta m fè kòmsi m kouri nan sid, mwen ta vin nan lwès. Mwen ta lè m rive nan sid, granpapa m te mouri nan sid, m jwenn ak m fout kouri tounen. Se sa k fè m rive a. Pandan m chita te wè kòman m kraze kè mwen, l ap wè kòman l ap bat. M pa manyen l fò. Woy! Lè wè m, lè wè m rale ti nwa a wè m nan. Se ti wouj la m al rale sou li, m al brake ti wouj la sou li wi. Si nou pa veye m manje ak miche l ap fout jwe nou. M pa pran tan, m pa pran tan, m ale. Wè wè. L ap jwe nou wi. Waw! Tanperati a vrèman bèl wi. Machin sa fòm fè lavel wi. Demen si Dye fòm fè lave machin nan kanmenm. M pap ka kite pousyè ap kale machin nan konsa non. Waw espwa fè viv. Willy, sak pase menn? M pa janm wè w. M la rapadou m ap chèche w m pa janm wè w menn. M pa konn sak pase menn. Se pa konsa nou te pale apa. Willy, di m non menn. M voye kòb la pou ou, ou pa resevwa l? Mwen pa resevwa l. M tcheke kont mwen, mwen pa janm wè l. M pa konn sak pase. Byen si genlè kont ou a gen pwoblèm, paske m voye kòb la depi kèlke jou menn. Sak pase menm? Non, pa gen pwoblèm paske ki jou sa yon moun depoze yon kòb pou mwen sou kont la, m ale m wè l, m resevwa l. Sa pase. Willy ban m di w. Ou gen nimewo m, m fè transfè a pou ou pa resevwa kòb la, ou ta jis rele m ousinon al nan biwo a. Jis pou te kapab wè kòman bagay yo ye. Petèt kounye a ou ka ban m tò, ou ka di m se mwen ki gen tò. Non m pa gen tò. Paske depi menm lè nou te pale a, m depoze kòb la pou ou. Ado men se pa pou di m pa t ka rele w. Ou konnen akoz de tan. Moun ap rele m agoch adwat men. Ou konnen lè nan bagay sa yo, ou pa konprann. Sa ap rele m di m li depoze kòb, li depoze kòb. Soti m pa gen tan, m pa gen yon nan panse m pou m ta ba w yon kòl menm. Ebyen Willy ou konn sa wap fè? Demen si Dye ve wap tcheke m nan biwo a. Pase li kòmanse fè ta la, m prale. E pase menm machin sa m gen pou m al bay lave la. Ou konprann? Pase demen si m pral travay, m pap ka lave jan w wè l ye la. Ou wè kòman l gen pousyè. Sa vle di la ou pa gen pwoblèm wap tcheke m demen si Dye ve. E si w pa ta wè m tou, tcheke sekretè m nan. Ou tande? Ebyen ok Rapadou, demen si Dye vle map tcheke w. Kòm ou konnen mwen se a pye m ye, ou mèt wè nèg ap fè biznis, nèg pa kouri antre kò l nan gen veyikil, ou pa konprann sa m di w la. Ou konnen sa a pye m ye. De tout fason, m ap tcheke w nan biwo a pou nou wè sa n ka fè, ou pa konprann. Ebyen, pa gen pwoblèm Willy. De tout fason, randevou fikse, tande. Si w ta rive ou pa wè m tou, rele m. Oubyen pale avèk sekretè m nan. Paske tout randevou m gen, m toujou di l sa. Ou tande? Mezanmi chak fwa nap mache m santi m depasiyante m mache twòp mwen menm. M fò n mache, rete chita lakay la chak jou. Fò n mache, nan mache konsa ou ka jwenn yon ti zanmi deyò. Ah. Mwen m ap tcheke sou Facebook la la pou m wè si m ta jwenn yon vye zanmi, m poko janm ka jwenn youn. M ap tcheke pou ou. Bèl pou granmesi. E pa m pa kache w, ou bèl vre wi. Ou menm tou. Kote sa? Eh, kote sa? Ou ban m kouraj. Kote sa, m ap ba w kouraj, e pa vre ou bèl tou. Lè w te fin kite m nan, m te wè blofè a. Kisa? Buenas tardes. Bonsoir. Oh. Eskize m, m te panse de dominiken wi. Enben w twonpe. Se de ayisyèn. Ah non, m byen si e twonpe. Oh. Ah non, se bèl kreyati. Mèsi. Medam, kòman nou ye menm? Nou byen, e ou menm? Nou trè byen. Non pa m se Rapadou. Non pa m se Sabrina. Faby. Ok. Medam, silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande nou la, m pa konn si li posib. Nou poko konnen ki enfòmasyon w ap mande nou an, nou poko ka di w anyen non la. Sa m t ap mande nou, silvouplè, moun nan zòn nan nou ye? Wi. Nou pa rekonèt yon patnè ki rele DA, misye se yon atis li ye. Mwen pa konn sa k rele DA non. Li pa gon lòt non? Non men se DA li di m li rele. Misye se yon atis wi. Bon kòman nou fè pa rekonèt li? Ebyen nou pa moun zòn nan vre. Nou pa rekonèt li non. Ebyen bon sa m ta fè la fò m jwenn misye kanmenm wi paske se yon randevou nou te gen, yon randevou yon machin misye ap achte nan men m, men misye se yon atis li ou konnen l pa ka mache a pye epi sa gen kèlke semèn depi li te fin pase randevou avè m la al achte machin nan epi m jis wè m pa wè l. Kounye a m te jis. Men li di m se zòn nan zòn nan la li rete. Ebyen, kontinye mande pou li devan, nou pa rekonèt li. On atis, on nou pa t konnen. Atis D a wi, kòman fè nou pa rekonèt li? Atis D a. Non, nou konnen atis B, nou pa konnen atis D. Bon, e an palan de sa medam, eskize m, m pa konn si nou la nan travay. Poukisa kesyon sa? Bon, se jis nan biwo kote m ap travay la a, m bezwen yon menajè. Oh, ou bezwen yon sekretè. Hum! Ou gen biwo ou pa gen sekretè? Non, m pa pale w de sekretè. M gen sekretè, m bezwen yon menajè. Ou bezwen yon menajè. Hum! M panse ke depi avan pou te fè, pou te ka fè tout bagay sa yo avan sa. Cheri jiskalè nou pa bezwen nan tout bagay sa. Se yon travayè m bezwen. La, si w admèt ke w pral travay, ou pa gen pwoblèm, m ap pran nimewo telefòn ou, epi m ap rele w, osinon w ap pase nan biwo a tèl lè pou al travay, men nou pa bezwen nan tout konvèsasyon sa yo. Konprann? Kounye a, se mache yo mache chèche moun pou travay, e pa seve moun al depoze ankò. Ou sanble ak yon bon blofè abiye. Non, pa panse l konsa, cheri. Ti klas te nan men. Pa panse l konsa. Ban m di w. Ou konnen, ou konn pwovèb la di, mache chache, pa janm dòmi san soupe. Moun ki bezwen an, se li k mache, pa vre cheri? M jis bezwen moun nan, m jis ap chèche pou m jwenn li. Konprann? Men, si l posib, w ap di m wi, si l pa posib tou, w ap di m non. Mwen pa bezwen yon bann konvèsasyon. Nou toujou ap gade moun yon fason. E se pa e pa la pou gade. Jis panse sa k nan krann tèt moun nan. Ou wè sa m di w la? Wi, oubyen se oubyen sanble ak yon ti pastè. Ok, nou poko bezwen travay kounya. Ok, lè nou bezwen travay la, n a di w. M pa konnen si w ka kite kat ou. N a rele w lè nou nan nesesite. Enben w ap pran nimewo telefòn mwen. Oh, yon gwo moun tankou w pa gen kat? Nou pa bezwen travay, ou mèt ale. Non. Nimewo, non. Gwo moun tankou w, se kat pou ba moun, ok? On blofè ou mèt ale. Nou pa gen kòb sou nou, tande. Ale, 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 ale. Kisa k fè w sanble ak on blofè? Kisa k fè w sanble ak on blofè? Ou gen bi, ou son, on, kòman m ta di ankò? On patwon. On patwon, ok. Wè, ou konn pawòl yo. Epi ou pa gen kat. Kòman w fè pa gen kat? Oh, eskize m wi. Bon apèl la. Oh shit!